Nassau. Èske w tande m? M pa ka mete nou tout nan menm sak. Men sa ki pa konsa yo, li vrèman piti. Li piti anpil, li minim. Èske w konprann mwen? Ban m di nou, lè nou rankontre yon fi, nou mande l kontak WhatsApp li, fi sa ban nou li. Lè nou ouvri yon konvèsasyon ansanm avèk fi sa, pa panse ke se relasyon nou tou genyen ansanm avè l. Fò nou kite ti mès sa. Nou an 2026, fò nou kite l. M pa mande nou pou nou chanje paske ane pa chanje moun. Men bagay kokorat sa fò nou retire l. Fò nou rache l nan san nou. Fò nou kite l. Vin nan WhatsApp yon moun pa vle di ke ou zanmi moun nan, ou gon amitye ansanm avè l, oubyen sa se madanm ou, oubyen sa se nonm ou. Fò nou retire sa. Right? Gen fi ki pran nou mete nou nan kontak ey, se pou nesesite. Paske li pa fè yon relasyon ansanm avè nou vre. Se sa k fè w wè dèfwa, gen anpil fi konn ap pale nan telefòn ey, w ap wè y mete nèg pen an, Jan Wobè a, nèg gwo mòn k ap peye so a, humm, oubyen nèg klèb la, oubyen nèg 200 dola a, oubyen nèg 300 dola a. Poutan moun sa gen bon menaj ey. Fò nou sispann ansanm ake bagay sa lè nou nan kontak a yon fi pou nou pa mache di ke fi sa se fanm an nou ye, ke se menaj an nou ye. Pandan n konnen fi sa poko janm rive yon jou ansanm ake nou nan vi seksyèl, nan relasyon. Kite m di w, bon, gen fi ki konn rive nan relasyon seksyèl ansanm avè w, li pa fanm w. Nesesite toujou ka fè y kouche ansanm ak w, men li pa fanm w. Men fò nou kite sistèm kokorat sa. Afè lè nou parèt anndan yad, n al vale rès kleren, humm, pou n ap mache di n kouche fi a pandan n konnen ke nou pa kouche l, nou pa kouche fi sa. Menm yon jou, n ap mouri. Gen fanm k ap touye nou wi. Mwen m pa kache di w. M jire sou vi m, sou vi machin m ap kondi a. Le jou m ta gen prèv ke yon gason fè m sa, mwen menm Louna. Si m pa fè l ansanm ake menm, m ap peye fè bat ou. Fè bat ou kraze tout tèt ou pou pa janm fè sa ankò. Bon pa mande Bondye si se lè m ap vin mande w koze m kwaze w kanpe bò lari a. M ap charye w ak kawotchou machin an m. Pou pa fè sa ankò, sa se bagay kokorat, bagay grapyay li ye. Lè nou pa kouche yon fi, fò nou pa plede ap mache ansanm ake djòl an nou kote n pase n ay gobe rès kleren, oubyen nou rive anndan yad la, nou wè, bon pa mande Bondye si nou wè y ap boukannen tchikin menm, i gen tchikin, i gen kleren. Tonnè kraze m. Nou pa kite nou an fanm an repo menm! Sa pa fè sans non. Li pa fè sans. Sa pa fè sans. Mwen m pa sibi de li. M pa konnen si yon moun fè m sa ke m pa konnen. But imedyatman m konnen m gen prèv ke w lonmen non m, m ap pral rache w ake koulin an m nenpòt kote w ye a. Pou nou pa janm fè sa ankò. Lè nou rive anndan lakou, nou wè gen tchikini, gen kleren, tonnè kraze m. Se nan nwa medam Nassau nou ye. E gen anpil fanm nou konnen ki nan WhatsApp sa pran nou, nou nan kontak WhatsApp ay, menm yon jou i pap louvri pye ban nou. Fò nou kite mès grapyay sa. Fò nou kite mès kokorat sa. E menm ke nou te kouche yon fanm, nou pa gen dwa pou nou mache di sa. Right? Nou pa gen dwa pou nou fè sa. Gen fanm k ap touye nou. Gen fanm k ap tchwe nou. Nou pa gen dwa pou n fè y. Mès grapyay sa, nou pa, medam menm, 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 nou menm, menm, fò nou chwazi moun pou nou bay kontak an nou. Se pa tout grapyay, tout pat sal, tout nèg a sapat nou wè, right? Pou n ap bay kontak an nou. Gen anpil nan yo la, yo panse ansanm avèk 200 dola, 300 dola, yo ka bon fanm, oubyen peye yon eso pou 100 dola pou yon fanm, yo panse kòmsi yo se mèt ou, yo ka kouche w maten, midi, swa, yo ka, bon, pa mande de Bondye si yo konn ba w yon 300 dola, lè yo rive nan baz, pou yo ka bay prèv ke yo ansanm ak w, y ap rele w, mete w sou speaker, right? Mete w sou speaker, Èske w tande m? Pou lòt moun ap tande konvèsasyon ou menm ansanm avè l. Atèstan ke sa se fanm an mi ye. Mesye nou kokorat anpil. Nou grapyay anpil. Epi tou nou konn ki moun pou nou fè sa wi. Tonnè boule m nou konn ki moun pou nou fè sa. Nou pap janm fè yon moun sa, nou konnen moun sa ka peye yon vagabon, fout nou kèk kalòt, kèk bèl kalòt, fout nou kèk bèl doum gaz bò tèt, bò je kote li trape, right? So bagay sa yo, nou pap janm annafè ansanm ak yon fanm nou konnen ki ka parèt la kote li trape nou la, li kòlte nou la, epi tou li maye goumen ansanm ake nou la, epi apre sa li rele polis pou nou. Nou pap fè sa. Ansanm avèk yon fi ki eklere. Right? Fò nou sispann ansanm ake sa. Bann gwo soulye, bann pat sal. Bann kokorat, bann ti nèg, ti bagay, ti gason. Sa pa fè sans. Fò nou sispann ansanm ake bagay sa. Afè depi n pa kouche yon fi, n a pral kanpe kote kleren ap bwè, fè djòl santi, fè djòl kaka pou n ap site non fi sa, li pa fè sans. But mwen menm m di nou sa. Mwen menm yon gason fè m sa kote m trape w la. Kote m trape w la, si m pa satisfè de sa m fin fè w la, m ap peye fè bat ou. Fè kraze tèt ou. Fòk nou sispann. M konnen Nassau la gon pakèt kokorat, gon pakèt gwo soulye, yon pakèt vye nèg, ti gason, ti nèg, yon pakèt vye pat sal, pat fann, èske w tande m? Yo panse ansanm ake lajan yo, yon pakèt nèg lèd, right? Men m konnen gen anpil nan nou nèg eklere yo ki pa konsa.